nan moman an. Pli presizeman, mwen nan ri 16 D. Ok, so se nan shop Blonde Light la ke mwen ye. Ok, TikTok pataje live la. Ann monte, ann monte, ann pataje. Nou pral pale de anpil ti koze. Ann ale, ann pataje, Facebook ann pataje, banm 500 pataj at least. Facebook, TikTok, tout moun ann pataje. Ann ale, ann ale, ann ale. Avan nou kòmanse pale, paske nou pral pale de bagay ki trè enpòtan. Nou pral pale de aktivite ki te fèt la yè lan. Nou pral pale de Hot Seat with Blonde. Ok, so nou pral pale de 2 bagay sa yo ki trè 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 enpòtan. So ann ale, TikTok gen ta 148 pataj, Facebook ann ale, ann leve pye nou. E fanatik Blondedy, moun ki renmen Blondedy, moun ki sipòte travay la, moun ki renmen travay la, ann ale, ann pataje. Facebook ann ale, Facebook gen ta 51 pataj. Ann fè plis ke sa. Ok. Ann nou eseye pou nou wè si n a fè plis ke sa. Pataje tout kote. Ann ale Facebook, TikTok gen ta 272. Mèsi, mèsi bokou. Ann nou kontinye di moun yo pataje. Ann nou kontinye fè yo pataje. Ann nou kontinye. M vle live sa tout kote paske sa ke mwen pral pale de yo an vrèman enpòtan e vrèman sansib. Ok. So, ann nou pa, ann nou ale, ann ale. Facebook, TikTok, tout moun. Facebook gen ta 304 pataj, Facebook, non pa Facebook, non TikTok. Gen ta 306 pataj. Mèsi bokou Poupe d'or, mon amour, pitit fi mwen. Bèl bout pitit mwen. Mèsi mon cœur. E TikTok gen ta 314, Facebook, ou poko menm a 100 pataj menm. Genlè m ap desann m kite Facebook lan, epi m ale m al nan TikTok. M ap fè sa vrèman wi. Paske m poko konprann jan Facebook ap jere m lan. M poko konprann. Men TikTok gen ta 349. Poupe d'or, merci mon amour. Merci ma chérie, merci bèl tifi. Pa bliye al sipòte Poupe d'or, machann. Nou konnen li gen D'or Resto. Ok, li vann manje, bon manje ankò, pa nenpòt ki manje. Li vann bon manje e li vann kremas. Li gon dous li vann, dous la bon anpil. M pa ban nou manti. Epi koupe ti dous lan fini, lè m tounen pou m pran ti dous cheri. Pou m achte yon ti dous. Ti dous la bon timoun, li fè yon ti dous pistach, yon ti dous kokoye. Bagay la tèlman bon, m pa kwè e li k fè l. M pa vrèman kwè e li k fè l vre non. Jiskaprezan m ap goumen pou pen, m pa ka believe ou k fè dous la. Wa eskize mwen sè m. Oh, TikTok gen ta 401 pataj. M ap tann 500 pou m pale, epi m ap desann Facebook la. Mwen menm, kote yo ban m love la, la m ap rete. Kounye a m pa deside rete kote m pa jwenn lanmou menm. Dayè, m pa menm gen, m pa menm gen santiman pou Facebook la. Pou m onèt avè nou. M plis renmen TikTok ak Instagram. Paske m ap try pou m dezasosye m avèk pil bwi Facebook sa yo. So, si nou pa trete m byen, I'm sorry. I'm sorry. Si nou pa trete m byen, se nan djakout nèg TikTok n ap wè m ap pase nèg Facebook yo. Bagay serye wi, paske nou pa trete m byen. Nou byen dwe pran swen m sou Facebook la. Facebook la, yon pye anndan, yon pye deyò m ye. M vrèman pa gen feeling pou Facebook la ankò. Twòp drama. Twòp drama. TikTok a 518. M ale Facebook. Fò m fèmen live Facebook la. M ale, m ale, m ale. Wè depi m monte nan TikTok la, m di pataje pou mwen. Gade. Tout moun ap pataje. Tout moun ap pataje. Se sa ke m renmen nan TikTok la. Ban m wè anvan m di m ale. Ok, nou gen 304 pataj sou Facebook. N ap bay yon ti tan TikTok. N ap bay yon ti tan pou yo rive 500 oubyen fèmen live Facebook la. Kounye a, e moun TikTok k ap di m sa pou m pa moun Facebook paske m pa twò gen feeling pou TikTok la. E pa TikTok non oh, pou Facebook la. M pa twò feel Facebook la. TikTok sa pou m fè, fèmen Facebook la pou m ka pale avè nou, ya vin jwenn nou sou TikTok oubyen n ap rete sou Facebook la? Ban m wè konbyen moun k ap gade nou. 2305 moun. N ap fèmen Facebook la? Men ti pitit la di m pa fèmen Facebook la, e la kliyan Blonde Light yo ye. N ap bay yon ti tan. N ap ba yo 5 minit, pa fèmen. Fè yo vin sou TikTok, kite l. Wè, moun TikTok yo ap mande pou m kite moun Facebook yo wi. Yo a 377 pataj toujou. Yo poko 500 non. Yo poko 500 non. Bagay serye, yo poko 500 pataj. Mwen pa believe sa. Yo a 383. Ok, moun TikTok mwen yo gentan ak 600 pataj. Ann ale, ann pati avèk yo. Ann ale avèk yo. Pandan ke y ap pataje. Bonsoir tout moun, bonsoir TikTok, bonsoir Facebook. Encore une fois, bonsoir Instagram, bonsoir YouTube. Mwen di nou bonsoir. Premyèman, n ap kòmanse avèk The Hot Seat. N ap kòmanse avèk Hot Seat with Blonde, pa vre? Paske se li ki te fèt anvan, sa k fèt yè swa la. Sa nou panse, Hot Seat oubyen n ap kòmanse avèk yè, sa k fèt yè la avan? Ki sijè nou vle debat anvan, moun TikTok yo? Hot Seat oubyen yè? Kiyès? Kiyès ladan yo? Hot Seat? Hot Seat. Wi, Jilion, mon amour.